Nèg nou te wè anba live la ki se Woody. Lovely te manje 700 dola la, men misye debake anndan, li vin bwode tout bagay Lovely yo. E sa k gason, ou manje kòb li, li fè w peye sa. M di nou an ti wont. Nèg nou te wè anba live la, premye nèg 700 dola. Li vin la, konsa fè li demoli kabann. Li di ke kabann li an, kabann nan bon, l ap pran kabann pou 700 dola. Kwafez, li pral ak kwafez. Li pral avèk matla. Li pral avèk nightstand sa. Men li. Bwat, m resevwa yon sèl bwat. Lè m ap pale avè l, li gentan ap antre anndan pitit mwen. E pou m jwenn jistis mwen avè Lovely. Lovely. Mwen menm pou m pa ta jwenn jistis mwen a Lovely. Pou m pa ta jwenn jistis mwen a Lovely. Ooh pou m pa ta jwenn jistis mwen. Lovely fè m voye 90 dola an ba li pou l ka vann mwen yon lip gloss. Li di m l ap 30, 30 li ye, l te di m 30. Men jiskaprezan, depi bagay sa pase depi nan mwa avril, depi 3 avril. Men jodi a 16 oubyen 15 jen, m pa konnen youn ladan yo. Jiskaprezan la m pa janm resevwa lip gloss e l te vann mwen yon presyen sandal. Sandal yo vin jwenn mwen la, grenn yo depaman, l te di m li voye 2 bwat, m resevwa yon sèl bwat. Lè m ap pale avè l, li gentan ap antre anndan pitit mwen. E pou m jwenn jistis mwen avè. E pa de lajan m li pa manje. Ou konprann? An Lovely vann ti dam sa 50 lip gloss pou 90 dola epi m te mande l pou li te vann mwen, li vann mwen 30 pou 90 dola. Pandan se tan li te di m konsa, a ou pa ka voye 90 dola konsa non, w ap voye 100 dola. Pou m tande 100 dola tou enkli ladan l. Li fè 30 gloss pou mwen pou 90 dola epi tou li vann yon lòt moun 50 lip gloss pou 90 dola. Manzè, a, manzè e kou moun l ap mache kase deyò. Dola pote m sou Cash App m peye Uber pitit m al yon kote. Talè m ap voye l.